Ou menm k ap gade videyo sa, n ap mande w pou w kapab abòne ak chanèl lan epi pataje, peze ti klòch pèsonalize an, w ap etire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Mèsi paske w ap pataje videyo a, w ap kòmante e w ap abòne ak chanèl la. Mèsi, tchaw tchaw pou yon lòt videyo. Baz mwen, mèsi kon estan yon limena k blaze m menn. E vre baz? Oh manzè blaze m menn, ou konn tande blaze m menn, blaze m baz. Manzè chire postè m. Bonswa bèl fi, anfòm? Bonswa jenòm. Kòman w rele cheri? M rele Lèlène. Cheri, silvouplè, yon bagay m ap mande w, ou ka fè m kado l? Sa l ye la? Nimewo w cheri, silvouplè. Yon sèl nimewo a m genyen wi, m pap ka ba ou l. Epitou ki dwa w pou vin sou chemen m pou rete m? Silvouplè cheri, fè m kado nimewo w. On sèl nimewo gen, m pap ka ba ou l. Nou fèk vin nan Brezil, nou bezwen nimewo fanm. Mawozo! M pa rezon pou ou blaze, ou blaze m konsa. Jan w wè m sou la baz. Jan w wè m sou la menn, manzè blaze m menn. E vre baz? Wi menn. Oh, an palan de li menn, menn. Bonswa mesye, kòman w ye? Bonswa demwazèl. Anfòm? Anfòm wi. Silvouplè, nou ka moutre m yon kote ki gen studio bò isi an? M fèk vin abite nan zòn nan la, m bezwen yon studio pou m ale m al chanje look mwen. Nou ka moutre m yon kote silvouplè? Ah, e vre cheri. E m panse, e pa ou ki te joure m avan yè a? Joure w? Ki bò? M pa sonje sa non. E dènyèman m te kwaze avè w, m ap pale avè w, m mande w nimewo w, ou joure m. M pa janm joure moun non. Se de ti manzè w t ap esplike m nan? Ye li menm. Kòm ou di se pa ou ki te joure m nan, m pral poze w de twa ti kesyon cheri. Ale non. E qu'est-ce que la grand-mère chérie? Granmè m? Granmè m mouri lontan w ap vin mande m pou li. M pral poze w lòt ti kesyon ankò cheri. 3 fwa 3. Depi lontan, m pa t janm fò nan fransè non. Oh, gade yon limena! Ay, merde! Merde!